Ok, men kisa w genyen menm? Kisa w santi? Kisa w soufri? Bon, gen plizyè doulè. Lestomak mwen. M pa ka manje. Wi, m wè w gen manje la vrèman. M pa ka manje. Byen ke moun ki ap pase k ba ou yo. Bon. Moun ki kote w Ayiti? Sa se zòn Pilat. Pilat, m konn tande papa m ap di kote sa yo. Pilat. Men ou di w te rete isit, ou te rete sou zòn Mendoza. Ou pa gen yon zanmi, yon moun ki soti nan zòn peyi kote w soti a menm? Bon, se pa paske m pa gen zanmi, non, men. Men, konnen lè w vin ap soufri, bay, jan ou prèske abandone. Ki non pa w menm? Kòman w rele? Non pa m se Jean Elie. Jean? Jean Elie. Jean Elie. Jean Elie fa, e sinyati w? Pierre. Pierre, Jean Elie Pierre. Ou se moun? Ou di m ou se moun? Kòman? Nan ki zòn ou di m ou soti Ayiti menm? Gwo Mòn. Gwo Mòn, sou Pilat. Sou Pilat. Eben, moun Nò wi. Ou rekonèt Pòdepè? Ou konn al Pòdepè nan zòn sa yo? Wi, m konn Pòdepè. Ou ok. Ou se famiy Pierre. E ou pa gen pitit ki t ap viv nan repiblik la avè w? Non. Men kisa w ta vle pou pèp la fè pou ou si w ta jwenn moun ki vle ede w? Paske mwen m te panse se yon moun, wa eskize m pou sa m pral di w la, m te panse se yon moun ki fou, ki te gen pwoblèm tèt. Men m vin gade ou pa fou. Paske w konn non w, ou konn kote w soti. Non, sa vle di ke. Kijan w fè nan lari a, poukisa w chwazi vin dòmi nan yon lari, se nan yon gran lari w ye la. Ou pa pè pou vòlè pa antre sou ou? Ki fè m chwazi sa? Ki fè m chwazi sa, se lè m wè m ap soufri. M ap soufri, m avèk yon fi, epi m ap soufri, kounye a, fi a mete m deyò, epi m pa gen fanmi nan tè a, kounye a m pa gen kote pou m ale, m pa gen kòb pou m fèmen kay. Konbyen tan w gen w ap viv nan Repiblik Dominikèn? M kapab gen nenpòt 13 ane. Men, gen 13 ane ap viv nan repiblik la. Konbyen tan w gen malad? Non, pandan m gen malad la, se anviwon ka anviwon 7 mwa yo. Ok, w gen kòm 7 mwa malad. Nan ki lopital ou konn mache, ou konn al pran swen? E nan lopital m te ale, fi a te ale ansanm avè m yon sèl fwa. Apre sa, m te pran medikaman, bay sa yo. Sou Mèlkad. Ok, Moscoso Puello. Wi. Se sèl lopital sa ki gen sou Mèlkad. Men kòman w santi sante w nan moman la, kisa w soufri menm, sa k ap fè w mal? Ebyen sa k ap fè m, sa k ap soufri m. M pa ka manje tankou m pran tous. Fè lestomak mwen anplota. Ah, w apleta. Ou gen tansyon, ok. Ok. Oposyon, oposyon. Men èske koulye a si w ta jwenn yon gwoup moun ki asèpte pran w pou y al okipe w, pou ba w swen yo, èske w ap prale? Wi, prale paske poutèt m vin parèt kòm yon enfim la, m pa genyen moun. Leswa kòman w konpòte w la ak fredi sa, e ou nan yon andwa, yon kote ki trè vaz. Ebyen, m oblije kouche la, m oblije kouche la, sou kont Bondye. Men èske w ka mache? Ou ka fè ti mache? Si yon moun leve w pou mache, ou ka mache? Bon, aktyèlman la m ka fè ti mache wi. M pa ka fè mache anpil. Lè m ap mache, tankou si m kanpe la pou m mache, li ban m bouke. Ok. Li rann mwen bouke nan lestomak, sa fè m pa ka mache anpil. Ebyen ok. E n ap retounen bò kote w. Alò, ou te ban nou dwa ke nou ka pran imaj ou. E nou pral fè kèk apèl, e si l posib pou yo ta vin jwenn ou la, vin ba w swen, epi y ap fè sa. Ebyen dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, Men, e si ou di, bon, ou gen manje la, m pa ka mande w si w grangou, paske si w te grangou, si w te ka manje, ou t ap manje. E nou gen zanmi an ki te pote ji pou ou, ou t ap bwè. Se ke se swen medikaman ou bezwen nan moman. M genyen manje, bagay sa yo, m pa ka manje. Enben, ok. Okontrè menm, si m te jwenn yon medikaman, m gon fyèv la k ap sakaje m. Ok. Men pa gen pwoblèm. E aprè kèlke minit, n ap tounen bò kote w, tande? Dakò. Ok, frè m. Alò, zanmi ayisyen m yo, men ki kote ayisyen sa ap dòmi, anba yon pon nan Repiblik Dominikèn, paske l malad, li pa gen fanmi ki pou ede l. Alò, m rete kwè se ayisyen nou ye, nou ka konprann nesesite yon ayisyen pou tout ayisyen. Men lari an, e se tout ayisyen sa yo ki fè nou jwenn se ke se ayisyen. Zanmi sa a gentan bay swen manje, e koulye a la li pa menm ka manje. Se swen medikaman l bezwen. Nou pa mande yon moun pou ban nou, yon moun ki vle ede li, nimewo telefòn mwen se 8 29 8 94 36 72. Gen moun lè yo mande yon èd pou yon moun, yo pa bay figi yo. E pou lè yo ta fè moun nan abi, epi pou yo pa ka jwenn yo. Sa se nimewo WhatsApp prive mwen, non pa m se Johan Rondon, m ap viv nan Repiblik Dominikèn. Mwen se mèt konstriksyon nan Repiblik Dominikèn e m travay nan Fondasyon Ayisyen Imigran ki dirije pa pastè Anoz. Alò m kwè tout Ayisyen imigran nan Repiblik la nou mande nou motive paske nou gen yon payizan nou ki an danje, ki bezwen swen. E li se moun Gonayiv jan l di nou an, li se lafanmiy Pyè. Alò, e pli vit nesesè posib, e sitwayen peyi a, nou bezwen nou pou nou kapab vin ba l swen, paske se yon Ayisyen e ki ap viv nan Repiblik la, ki malad, e nou konnen kòman sitiyasyon an ye nan moman an. Prese prese, mache prese, ke nou gen bezwen èd nou, sitwayen ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn, pou vin ba l swen.